pase. Fò m tande chak grenn moun nan fanmi yo gen padon. M pa ka kwè nou pa gen ditou non. Gen gen vòlè, gen gen malfektè, gen gen ti visye, gen gen masisi. Mwen menm sa m gen? Ah, se sa. Vòlè a menm pa genyen menm. M gon grenn masisi. Sa m tèlman pa vle wè l. Li bon, bouda m sou a la. Epi l ap pase yon kote m tande. Malfektè a m pa renmen l menm. Malfektè yon move bagay. Malfektè a pa bon vre. Ou gen kay ou, y ap touye w pou li. Nenpòt sa w posede a, y ap touye w pou li, y ap fout ou. Ou wè si m ta, ou wè si m ta tande papa m nan malfektè, mwen k ap touye l a men pa m. M pa bezwen di w anyen ankò. Bon malfektè li ye. Malfektè a, yo sanwont, yo 100 nen, yo manjèt kòd. Malfektè se yon move bèt. Malfektè, malfektè se yon move bèt. Chen sa yo pa dwe mache sou moun. Malandren sa yo. Non, avè mwen ye. Avè nou ye. Ou ap pale de malfektè papa? Ah, ah, ou pa enpe. A ba yon bon ti bèf pou desann. Men kaka. Ah, ou pa renmen pale, ann ale. Patwon, se pa konsa w ap pale. Non, non. W ap kite djòl long. Men kaka. M ap ba nou manman. Ki bò n bay manman? Ah, wè, la ou tou nan bòt. Apa m gentan ap transfòme. M genlè gentan nan plante bannann.